Ok, medam e mesye, donk n ap pwofite montre moun yo e prezante piblik la kisa ki andwi. Andwi vyann kochon. Kidonk, andwi kwann, epi nou wè jan m konsa. Donk, lè ke andwi a se rache, rache andwi a, fin rache l, epi apre sa ou epise l, prepare epis, jan ke madam nan di a. Donk, epi apre pou l mete l nan sachè, donk, epi pou li anbale l, donk apre pou al vann li. Donk, e nou pral montre yon premye etap lan, ki se rache andwi a, epi apre pou li rive nan faz tèminal. Donk, yes, e si yon moun poko konprann kòman ke yo fè andwi kwann kochon, andwi kwann kochon, e andwi a, andwi a, men kòman yo taye vyann an kochon an avèk kouto, epi donk apre sa pou yo plen l nan sachè. Donk, n ap kite sa apre pou n montre nou lòt detay yo. Yo pral gen pou yo mete l nan sachè. Avan w mete l nan sachè, w ap pase li nan epis oubyen? M ap pase nan epis la avan. Nan epis la avan. Epi ou jis fè tout kwann yo pran epis. Epis yo ki, kòmsi ki kalite epis konsa? Gen pwav, gen jiwòf, gen poud zonyon ansanm. Ok, ok. Apre sa, ou mete piman. Ok, ok, ok. Piman pile, lay avèk siv. Ok, ok. Sa vle di ou met tout engredyan sa yo pou ka vin, pou andwi a ka gou. Sa vle di se jan l ye la, la kounye la, se sèlman sèl la l gen. Wi. Sa vle di se lòt engredyan ou pral mete ladan l pou l ka vin ba w bon gou. Men kote lòt engredyan yo? Ok. Ann di sa se poud zonyon e avèk kisa? Pwawo? Non, e jiwòf? A pwav. Pwav, ki lòt bagay ankò? Sèl yo twa? Pwav, piman, pèsi. Pèsi, piman. Piman poko vini. Ok, piman, apre sa, e l ap genyen, e ou p ap mete bagay la ladan l, li pa gen ten ladan l. Li gen ten. Ok, nou vle di ou pile tout ansanm, epi apre sa ou pase l nan paswa, pou kapab melanje l nan andwi a. Ah, andwi sa, san ke l poko gen, men sèlman sant poud lan, poud engredyan yo, mezanmi, gentan tèlman santi bon la. Bon, kòm nou p ap ka pran sant lan nan videyo a, men sant lan gentan ap frape anba nen m nan san ke andwi a poko melanje. E videyo sa, l ap gen pou n montre moun yo kòman andwi lokal prepare, sa vle di yon moun ki pa isit oubyen ki pa konprann sa k rele andwi a, fè yon ti leve, leve sa pou mwen, leve po sa, leve bagay la mwen, wi, wi. E, zanmi, vyann yo, kòman vyann yo rache la, epi apre sa w pral pase yo nan epis la ki pile a, epi pou andwi sa vin tèlman bon, y ap boure yo nan yon sachè, pou yo kapab, y ap, kòman m te ka di sa, anbale yo, epi apre, si w bezwen manje andwi sa, w ap achte, kòman yo rele yo, pa? Ok, w ap achte oubyen sachè andwi, epi pou w kapab enjoy. Bagay la pral gou. Se madam Founa, hein, k ap ba moun yo sèvis la. Te ka manje ladan la jan l ye a. E l tou gou. Tou gou. Lè yo voye timoun achte l la, yo manje l depi nan gou. Sou ti pou po yo. Wi, ti pou a fini. Ou met kleren ladan l tout bagay. Wi. Men ak kleren yo fè l bèl. Si w pa mete kleren ladan l. Li pa bon. Sa l ap genyen? Non, e kleren pou fè sant lan monte mwen. Bon, li pa bon. Menm si l gen epis la, l ap bon. E di si w met, a di si se dlo, li ka gate. L ap gate. Kleren an pèmèt li reziste. Men tout kote yo fè l konsa? M pa ka di nou paske m fè pa m. Chak moun fè pa yo nan fason pa yo. Wa konprann? Moun Pòtoprens yo fè l konsa. Ou konn al avèk 10 sachè ou vann yo konsa? Èske ou konn vann pou 3000 dola konsa? Wi, mwen vann pou 3000 dola. Plis ke 3000. Ou konn nan 5000 dola andwi? Pandan yon sèl mache wi. Li pa prepare tou. M pa kapab ba yo. Sèl mwen menm, ou wè m rache pou m koud chache lè m fini pou m plen. Li ka vann pou 500 dola. Men 3000 an dwe, prèske nenpòt 3, 3, nenpòt 6 a 7 gwo long sachè sa yo. Ou pa bay pi piti ke 100 goud. Si moun nan mande pou 100 goud pou vann, a ki mezi? M gen mezi menm pou m bay li. Ok. Si m ap koupe pou 100 goud. M gen dwa retire tèt sa, piske pa gen andui ladan. Epi m bay moun nan sa pou 100 goud. Sa konsa pou 100 goud. Ok. M konn wè gen moun k ap mande pou ale Pòtoprens pou pati toujou. La fè l tou. Yo di kochon blanch, kochon ki nan labou, k ap manje moun. Ou pa konprann? A di kochon sa yo, yo vrèman diferan. Donk, jan sa byen epise la, se yon andui, sant lan, el santi bon tou. Donk, se nòmal pou l vann chè. Andui sa yo, ou pa fè yo avèk nenpòt kochon. Fòk ke, èske si kochon an mouri, ou p ap fè andui avè l? Non, m p ap fè andui avè l, paske m gen anpil kliyan, m ap manje ladan. Ah, ok. E se kochon w touye, e ou just konnen kochon sa, se ou k touye l, donk la, ou fè andui avè l, paske ou konnen l de bòn kalite. Ou wè l de bòn kalite, ou oblije tiye l. Wi. Sèl pati zo a ki pa nan andui a la, apre sa tout chè kapab fè andui. Sa e pati chè. Se lang kochon an tou konn fè andui. Non, lang kochon an, si w jwenn vann li, ou kapab vann li, men si w vle mete l nan andui a. Zòrèy kochon an, li kapab fè l? Li kapab fè. Men lè konsa ou pa mete l. Se kabè yo plis fè pou mwen fè. Ok. Andui sa yo konsome a piman, piman, siv, epi tou jiwòf, pwav. Epi tou avèk poud zonyon. Ok. Ou achte zonyon, mete l chèche, apre sa ou pile l. Ok. Li chèche, ou pile l. Apre sa la, andui sa, ah, ok, se sa k fè l vin nwa, paske talè a m te wè l te blan, kounye a l vin. Sa e ton vyann rache l te ye, lè w te wè m rache l la. Sa vle di sa te, se ton vyann rache l te ye. Kounye a la, m met tout kalite epis ladan, m mete piman, e tout lòt engredyan. Jiwòf, tout bagay nèt, mete piman, kleren, tout, epi tout. Kòm li te gentan gen sèl li deja, donk ou pa ajoute sèl. Yon ti sèl tou piti. Ok. Tout bagay ki pou fè l gou. Ou vin achte 20 dola andui. Ou ka manje 20 dola andui? Sa vle di pandan ke w ap fè andui a, ou tou ap vann li. 20 dola. Ok. E andui a santi bon. Pandan w ap pase, w pran sant li oubyen ou konnen l ap fè l jodi a? Ou pran sant li? Ou di bon, vin pwofite, vin achte yon ti andui. Se byen. Sa vle di sant andui a rive lwen wi, machann lan. Santi bon koute chè. Wi. Men yon komès konsa, e koute, yon komès konsa, e èske pou yon moun kòmanse l, minimòm? Minimòm lajan yon moun dwe gen. Pou moun gen. Ayiti an patizan. Ban m 20 dola rapid. Ya voye 20 dola, non? Oh. Minimòm konsa, èske kòmsi yon moun sipoze genyen yon omwen si w gen yon 5000 dola, ou ka kòmanse antre ladan l? Ok. Fò w jwenn moun k ap ede w la. Mwen menm, mwen ki te ede tèt mwen konsa. Sa vle di pou achte epis, pou achte vyann, pou prepare. Ki sa k pa nan andui an tankou? M pa. Sa vann 50 dola. 50 dola? Wi, kote menm. Sa di yon piyèt, sa n te ka rele yon piyèt la? Plas kote menm ye a. Ok. 50 dola. Wi. Sa vle di si moun nan mande 100 goud. De pa pou 500 goud. Epi twa pa pou 150. Men pa sa, si moun nan ap revann li li menm, l ap diminye pa, l ap redui men l pou l ka bay li pou 50 dola, pou l ka fè kòb pa l. Oubyen èske w bay li avèk yon avantaj ou menm? Wi, m ba l yon avantaj. Si moun nan ap achte pou 1000, pou 2000 dola pou moun nan revann, tankou m ap ba l de pa sou 2000 dola. Men si yon andui, yon andui konsa, e ki pèmèt ki rive ba yon andui konsa, èske kochon sa tankou se yon kochon ki ka vann yon 8000 dola konsa oubyen 10 000, èske ou konn rive achte kochon 15 000 dola oubyen? M konn achte 15, 16 000 dola. Kochon 16 000 dola pou fè andui? Sa vle di ladan lè w konsa kanmenm ou tire kòb la paske se yon kochon ki. Non, m pa konn jwenn kòb sa aprè sa, m konnen lè se aprè m vin touche yon sòl, se lè sa m vin. Sa vle di, ok, sa vle di nan kochon sa ou ka peye plizyè men sòl. Ou vann, ou peye sòl, ou fè pwovizyon lakay ou. Wi. Ok, ok. Sa vle di, e ladan tou ou manje nan vyann nan. Tout bagay. Ok, ok. Men m leve twò ta, papa, wè. Mezanmi, mezanmi, men, kòman ou rele? Alon, alon oubyen? Alòn. Alòn, alòn andui, jan nou souvan tande l. Oubyen yon sachè ki plen andui. Se pa manti, sa vle di, sa la, sa nan moul lan la, si w ap bay li la, jan m wè la, li prèske gen 1000 dola andui. Gen 10 pa. Ok, ok. Si w ta renmen manje andui sa, se kontakte madam Founa nan mache Manich, oubyen tcheke l nan Gazan, w ap jwenn bon andui, santi bon, byen gou, e ou ka koupe dwèt ou. Si w rive lòt bò avèk bagay sa, blan ka mande w kiyès moun ki fè l. E se si moun Pòtoprens, chak lè y ap monte Pòtoprens, yo pran l an kantite, daprè temwanyaj madanm nan. E vyann sale, andui. Bon, andui a toutotan ke w poko manje l, ou poko janm satisfè. E li gon, m wè l gon ti dlo. Dlo sa tou, èske ou ka itilize l kòm si w ap fè manje? Sa e soumi andui a ou ka itilize l. Soumi andui. Sa vle di ou ka itilize l pou mete. Paske se tout epis la. Mwen menm lè m ap kwit manje, m pa janm pile epis. M gen dwa pran yon bout andui an kantite, m met lan manje m. Ok. Epi tou, m tou fini. Epi m tou kwit manje m, manje m tou gou. Ok, se byen, se byen. Men bon andui. Yes, men bon andui. Donk la, tout moun wè, sa se andui a ki ekspoze la. Epi li pral gen pou l fè mache avè l pou l al lonje andui yo bay kliyan. Donk lè konsa, èske gen kliyan ki tou achte l avèk lajan kontan oubyen a kredi tou? Non, lajan kontan. Lajan kontan. Ok. Donk li pral vann li. Donk nou wè kòman la gen prèske 5 sachè e byen long andui ki prèske plen yon bokit. Epi donk aprè madanm Founa pral bay machann yo e andui an kantite pou yo menm pou yo revann e moun tou ki pral achte pou fè bon manje. Donk la, si tout fwa ke w ta bezwen bon andui, adrès la pa lòt kote, se nan Gazan li ye. Nan Gazan, oubyen tcheke l nan mache vyann nan. Chak madi, chak samdi, se la w ap jwenn bon andui, bon vyann sale e bon vyann ou tou, bon vyann kabrit. Nan men madam Edmond ki sou non sa a, oubyen ti non Founa, k ap ba w bon andui nan Gazan. Pa gen plenyen, mezanmi, si n bezwen manje yon bon bagay konsa, konnen gen anpil moun ki pa manje twòp grès, men ti andui a l santi bon, e li p ap fè defo. Enjoy.